Mwen satisfè tou de retou ki te rantre nan pòch mwen an tou. M panse tout moun konprann sa. Epi, mwen toujou jwenn èd ekip la a chak fwa m bezwen. Paske pou yn ane, pou yon peryòd sa, m pa t kapab pou kont mwen fè yon taks pou m voye l ale pou kont mwen san sipèvizyon. Paske mwen menm gen yon ke mwen toujou ap chèche rasire m ke sa m fè a, li bon, li pa deranje pesonn, moun nan satisfè, mwen m satisfè tou. Se sa k fè m te toujou rasire m ke tout lè ke m ap kòmanse, mwen te atache m a coach Daryl, ke mwen nwi anpil, sa vre, coach Daryl, m pa gen chapo non, men chapo. Wi, ke coach Daryl, lè bagay la te twòp pou coach Daryl, li di m, li ban m yon semèn a coach Chézil, ki pa, yo pa janm lage m. Men si se pa t yo, m rasire m ke m pa t ap ka rive a 92 moun ke mwen genyen an. Mwen gen lòt moun ki te antre, men ki te ale, men mwen gen 92 moun ke mwen fè pou premye ane. E m pa t fè anpil marketing, m pa t fè anpil bagay, men sepandan, m espere ke nou tout ki la a, nou ka fè l tou. Il suffit ke nou gen volonte, il suffit ke nou vle fè l. E rasire n ke ekip Aaron Q a ap kenbe men m, menm jan yo te kenbe men m pou y avanse avè m. Alò, m swete nou bòn chans e rasire n ke fòmasyon an ap byen pase. Mèsi tout moun.